Mwen se Guylaine Victor, mwen se direktè Miyamoto International. Moun ki pa konn Miyamoto International, nou nan peyi a depi 2010. Lòske te gen tranblemanntè Pòtoprens, nou te rantre pou n fè, pou n te ka wè sa n te ka fè pou sipòte tout sa gouvènman an t ap fè pou ede popilasyon an. Nou pa vin pou di moun yo kisa pou fè. E pa djòb mwen. Mwen gen Leta, gen anpil moun ki konn anpil bagay nan peyi a. E nou la pou avèk ekspètiz adisyonèl ke nou genyen, pou n ka wè kòman n ka sipòte yo. So Miyamoto se yon konpayi ayisyèn ki baze Pòtoprens. Mwen gen yon biwo nan Sid, paske aprè tranblemanntè a, nou te fè yon pakèt travay avèk enjenyè minisipalite yo, avèk enjenyè ministè de lenteryè. Alò, se ki vle di ke lòske tranblemanntè a fèt an Sid, nan Sid la, Okay, Nip, Jeremi, Grandans, nou te gen posibilite pou n t ale travay avèk enjenyè nan zòn yo, pou yo te ka fè evalyasyon rapid pou moun yo ka rantre lakay yo oubyen pa rantre lakay yo. Nou pa t oblije tann entènasyonal, MDPTC Pòtoprens, eksetera, pou vin ede zòn yo. Se youn nan objektif ke nou genyen avèk pwojè n ap fè a. Pou Ayiti kanpe djanm, fò ke chak komin, chak sitwayen konn sa pou l fè nan ka on dezas. Tout moun pou konnen. Paske lò bagay la fèt, se sou tèt nou, vwazen nou, grann nou, moun nou yo, ke nou ka konte anvan. M pa di pou zòt pa vin ede, men nou menm fò n soti ladan l rapidman. Pou n ka fè sa, se pou n aprann. E youn nan pwojè, nan sa m gen nan pwojè a, se rezilyans. Aprann moun kisa pou fè an ka ke. M ap travay avèk lekòl, m ap travay avèk patenè konkou la minisipalite, m ap travay avèk KOUD, KOUD, KOUK, tout moun ki responsab risk e dezas, e fè m konfyans, lò nou pale de risk e dezas, mwen pa pale tranblemanntè avèk tsunami sèlman. Se vre ke Okap, nou gen istorik nou, e ke, kisa, 782, 3, nou te pèdi mwatye popilasyon nou, nou afè de tsunami. Nou pa vle sa rive. Tranblemanntè ap fèt kanmenm. Tsunami, malerezman, Kap, Pòdepè, Fòlibète, n ap pran l. Men fò n pare, gon pakèt bagay pou n fè. Se pou sa ke mwen pa, Miyamoto pa egzekite yon pwojè ke yo ba li. Miyamoto anvan l ekri pwojè l, l al chita avèk aktè ki nan zòn yo, avèk direksyon pwoteksyon sivil, avèk ministè de lenteryè pou n ka konnen kisa Ayiti te bezwen. M ta gen dwa fè pwojè a nenpòt ki kote. Gouvènman alepòk di nou, silvouplè, sipòte nò peyi a. Yo chwazi Kap, yo chwazi Fò Libète. M ap fè yon ti goumen kounye a, m ka wè si m ka met Pòdepè ladan l. Men, fò nou konprann, mwen toujou di moun sa. Grann mwen se Jeremi l soti, mwen m se Pòtoprens. Sa m konn Okap? Sa m konn nan Nò? Se pou moun zòn nan di m kisa yo bezwen. E se konsa m kòmanse a pwojè sa. A moun zòn nan. M ap travay a moun Titans, yè m te gen yon gran reyinyon avèk legliz katolik, ministè de lenteryè, pwotestan, vodouyizan. Paske avèk moun sitwayen nan zòn nan, paske se yo ki pou konnen kisa pou n fè. So nan pwojè sa, sipò e ankadreman pou n bay komin nan, minisipalite a, paske se li ki gen lwa nan men l, se li ki gen pouvwa nan men l pou l fè modifikasyon, pou l fè chanjman. Men m toujou ap chita avèk minisipalite a, m di, men mezanmi, m konnen gen lòt pwojè, men m pa konnen tout. Paske lò blan an bay kòb, li pa di lòt ke l bay kòb, men entèl ap la. Li di nou gade nan zòn nan kiyès k ap travay pou n wè kòman n ka travay ansanm. E kòman pou m fè sa? Se pou m al pale ak minisipalite, e li di w, li pa konn tout. M al pale avèk planifikasyon. E se konsa ke n aprann ke gen anpil pwojè k ap fè menm bagay avè n. M ap travay nan lekòl, nou ale nan lekòl yo, nou fè evalyasyon lekòl yo. Nou fè, kon sa enjenyè pa nou ap rele as-built, so, yo pa gen plan nan lekòl la, so nou refè tout plan yo avèk enjenyè minisipalite yo. Paske, ban m di nou, minisipalite nou gen bon enjenyè. Ah, bagay serye. E yo pase an fòmasyon nan Pòtoprens anvan yo monte Okap, Fòlibète ou lòt kote. Yo gen mwayen nan men yo e yo ka fè bon bagay. Yo gen anpil travay pou fè, yo pa anpil, men yo gen anpil travay pou fè. E nou te fè avè yo evalyasyon lekòl, lise, pou n ka wè kòman n ap fè de plan d'evakyasyon pou si gon bagay ki rive, nou pa vle timoun nou yo mouri. E te gen yon lè nou te fè yon fòmasyon pou biwo de jeni sivil ki nan minisipalite a. E kòm m te di moun yo a lè sa, nou konn sa pou yo fè lè w ap konstwi yon kay, pa bò kote yon ravin, eksetera. Men m di menm bagay, vwazen nou an, si l konnen kisa nou pa sipoze fè, li pa di anyen, demen maten lò mi a tonbe, li tiye pitit nou, grann nou, nou responsab, paske se djòb nou pou nou fè rapò, pou nou di l pa fè sa. Ce qui veut dire que pwojè m nan on ti jan pli vas ke anpil lòt pwojè. Mwen kouvri fòmasyon, anpil fòmasyon. Mwen gon fòmasyon, gon mesye la pral trap mwen la talè paske gon fòmasyon pou m fè pou laprès. Paske se yon eleman enpòtan k ap pale a moun, k ap kominike. Men pou l kominike, fò l konn kisa l ap kominike. E m pwomèt yo m t ap fè l an out, men e pa fòt mwen, peyi a vire sou mwen, e pa fòt mwen. Nou dakò? Èske nou dakò? Nou dakò? Nou dakò. Ce qui veut dire que mwen konnen ke m ap tounen an janvye, fevriye pou n fè yon lòt fòmasyon. E autour de la table gen lòt aktè ki prezan ke m pa t konnen e ki gen pwojè pou Nò la, ki pral prezante nou, e ke mwen sètènman pral jwenn de bagay ke m gen nan pa m nan, ke yo ka fè avè m, ke yo ka fè a nou tout. Sèl sa m ankouraje tout moun, pa travay, okenn pwojè pa ka travay pou kont yo nan zòn. Premye sa pou nou fè, nou rive, nou al wè meri. Aprè sa, nou rankontre tout moun pou n ka wè ki pwoblèm ki genyen. Mwen konnen anpil nan pwoblèm minisipalite a. E mè Patrick ap di nou, Madan Victor, ou ka mande l tout sa w vle. Depi l kapab, li kapab. Depi l pa kapab, li di w non. Li se vak lanmè. M toujou di tout moun sa. M pa kenbe gras. Ce qui veut dire, si nou mande m yon bagay e ke ou wè mwen di nou non, se ke m pa kapab. M kapab al chèche yon lòt kote pou nou. Men mwen menm, pa m nan, pa kapab. Yon bagay nou pa fè anpil avèk elèv yo, se ke nou pa ka fè tout fòmasyon yo. Lò nou fin fè fòmasyon nan yon lise a, konn 1200 timoun, djòb timoun yo, retounen lakay ou. Sa w aprann lekòl la, ou pral fè l avèk grann ou, a ti sè w, ti frè w. E grann ou ap vin lekòl avè w pou prezante sa w aprann yo. E sa se sou nòt. Pou ke enfòmasyon an al tout kote. Yè m ap rankontre de moun Titans, m pa konnen yo. Bon, m pa janm al Labadi, yo pa menm mande. M ap rankontre yon ougan ki di m se Titans li soti. E l ap pale m de gwosè kominote l. M di men mezanmi si nou ban m chans vin chita yon lè pale a tout moun sa yo, nou pa wè se moun n ap sove? Ce qui veut dire, pwojè pa m nan se réduire les risques, diminuer rézilyans, ogmante la rézilyans, réduire les risques. Pou ke demen maten m pa gen kantite mò ke m te genyen lòske 1782 bagay la te pase isi, pou m pa gen kantite mò ke mwen wè. Mwen wè an 2010, paske m evalye tout kote avèk enjenyè m yo depi tan 2010 avèk MTPTC, m te tout kote. Gen de bagay mwen wè ke nou konnen ke m ta pito pa janm te wè nan vi m. E m pa vle ke sa rive peyi m ankò. Ce qui veut dire que se pou sa m la. Pwojè sa la pou travay avèk kominote yo, pou travay avèk antite nasyonal yo, pou n ka wè kòman demen ka on mieux-être pou zòn nò an. Paske nou pral pran tranblemanntè a kanmenm, nou pa ka di moun nou p ap pran l. Men fò n mete alarm, fò n, on pakèt bagay ki pou fèt. Pa egzanp, nou te mete on pakèt pano pou moun yo ale, ki wout pou yo pran. Èske kounye a nou konn ki wout pou nou pran pou n ale si gen tsunami? Èske n konnen? Èske n konn ki bò pou n ale? On pakèt pano pou n mete, men si n met pano yo rache yo paske yo pa ka fèmen kay yo. Bagay la pa gen danje. Se ke kominikasyon pa fèt. M pral mache avèk radyo yo pou yo fè travay yo avèk kominote yo. Ce qui veut dire que e gon pakèt òganizasyon jèn, mwen rankontre on pakèt òganizasyon jèn. Bon, m se fanm, mwen rankontre on pakèt òganizasyon fanm. Mwen fòme anpil enjenyè fanm, bagay m pa jwenn Pòtoprens, pa gen fanm enjenyè vre, li fè 5% nan yon inivèsite, isi a nou plen. E gon pakèt òganizasyon jèn, demen maten se jenès la k ap kenbe peyi a. So tout moun sa yo fò yo enplike. Se pou sa pou nou vle ke òganizasyon yo, laprès, tout moun konnen kisa k ap fèt nan Nò, konnen kisa ki ka fèt nan Nò. So se mwen menm se sa m ap di, apre sa, nou ka poze m tout kesyon. E m pa gen kesyon ke m pa reponn. Poze m tout sa n vle. Ok? Merci beaucoup, Madame Guylaine Victor.